Epi nan apre ou wè ke moun yo vin parèt la. Pou m montre w nan swit la la, se nan koulwa kote nan swit la kote moun yo ye. Se te reyèlman nice. Sa vle di ke se yon bagay ke chak ane n ap kenbe pou nou fè. Sa vle di ke nou reyèlman mean nan sa. So chak ane se yon bagay ke m think nou sipoze fè. E ke nou lwe yon entire suite, ou di mwens, bon, se nan downtown Atlanta, se reyèlman approximately tou pre kote kanaval la kòmanse, se just desann nan otèl la epi ou tou rantre nan float la, so ou pa bezwen nan mache anpil, e paske li ta pral reyèlman hectic epi inconvenient pou timoun yo te ka soti tout kote epi pou yo vini, se nou t ap toujou an reta, so tout moun parèt. So se yon bagay ke n ap kenbe, se yon tradisyon ke n ap kenbe, n ap make sure ke nou toujou fè sa. N ap make sure ke nou kreye budget pou sa menm. So guys, m pral pale anpil de kanaval la. So ti videyo sa e pa yon videyo ke m pral pale tout bagay nèt. Se lè m ap fè live la m pral esplike background yo, peripesi, headache. Jiska prezan, m poko ka reprann mwen, tèlman m fatige. But, se si e sèten, guys, if I had to do it again, m t ap refè l 10,000 times. Because the joy that I found, guys, while I was on the parkway, lè m wè ke pèp mwen, drapo m, m wè pride mwen, kilti mwen ap display men nan mitan Atlanta, guys, m pa kwè ke lajan te kapab fè m pi kontan ke sa. Konprann? Se yon sòt de emosyon ke w epwouve, ou wè ke li reyèlman diferan, man. Li reyèlman diferan. So, m reyèlman trè, trè, trè honored le fèt ke mwen fè pati de executive member of Vibe 80. Matter of fact, m gen dwa take credit pou m di ke lè w ouvri yon bagay lan kosmos la, monchè, ou think about it, ou di li, ou ouvè bouch ou epi w act on it, you make it become a reality. Efektivman, ane pase 2025, m te al nan kanaval, m te ale reyèlman filme kanaval la pou Lucita, paske Lucita te envite mwen, te vwayaje, epi m te kondwi m ale fè li. Men, to my surprise, Ayisyen pa t reprezante menm. E matter of fact, te gen yon ti trailer tou piti ki te gen yon ti Ayisyèn ladan li avèk yon ti transistor radyo, te kapab di sa, pa menm yon bon speaker serye, ki t ap jwe de twa ti mizik rasin, epi te gen rad kabela sou li avèk flag drapo a. M kwè yo de a senpleman. That's it. Nobody was behind her. Pa t gen okenn moun ki te menm bò kote l menm. That's it. That was the only representation at that time nan kanaval la ke Ayisyen te fè. E le pire, lè nou rive sou pak la, nou find out ke pa gen manje ayisyen, pa t menm gen yon kiosk menm ki te menm k ap vann menm yon pate ayisyen. Alevwa manje ayisyen. So that was truly disgusting. And then mwen disgusting, epi m di Mary, bon, Mary, m pa nan tenten konsa non.